Pitit gason m, mwen wè vin bò isi a pou yon nèg ki dwe w yon lajan. Wi, papa. Pou travay la fèt, pitit gason m, w ap bezwen sèt poul. Wi, papa. W ap bezwen moun rale mennen vini. Wi, papa. Respekte sa k pa pou ou. Wi, papa. Voltije baryè. Wi, papa. Twa move dlo. Wi, papa. De je kontre. Wi, papa. E ou konn konbyen leson an fèt bò isi a? Leson an e 157 dola i fèt wi. Ebyen pitit gason mete kòb chapit la atè non. E kòm m pa rekonèt mesye a, mwen m ap poze tèt mwen kesyon, kòman mesye sa fè rekonèt mwen? Se yon règ li ye. Men, depi jodi a menm, m gen pou m moutre misye apre se Sèsèt ki vini. Ebyen, pa gen pwoblèm. M kontan dèske m pa t konnen sa. Si m te gen bagay sa sou mwen, ni m pa t konnen m te gen moun dèyè m tou. Wi, mèsi dèske ou di w ap ede m. M ta swete nou pran sa oserye paske si misye dèyè m, li dèyè m. Bon, pa gen pwoblèm. Bon, m la. Men m pa p rete non. M prale. Oke? Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Men kilè w ap vin fè travay la pitit gason m? Paske bò isi a nou pa rele 3 jou dimanch. M ap vini le 17. Le 17, se jou w ap vini. Si w pa vini, lwa pral chèche w wi. Paske nou pa jwe bò isi a. Bon, m di w. Ebyen oke, m ap voye w al an granmoun. Pase sa nan men w bat mwen 3 fwa. Epi ale san gad dèyè. Oh, kote nèg ki te la? Papi ki ale m pa wè misye. Woy, fatige men. Mesye, depi maten m chita la, lari a tèlman blanch. Menm 25 goud m pa ka jwenn pou m bwè yon dlo. Shit man, gad kòman yon lari fòkè mesye, lari a blanch. Madmwazèl. Silvouplè, ou ka fè m kado 25 goud? Mwen pa genyen non. Si m te genyen m t ap ba ou l men poukisa yon jenn gason tankou w pa chèche travay pou w fè? Si w al chèche travay pou travay, lè sa l ap pi bon pou ou. Lè w bezwen 25 goud, w ap jwenn li. Ou rete bò lari a, chita mande 25 goud. Men domaj mwen pa genyen. Madam, ou di sa vre, li bon, men m panse si lari a te bon, 25 pèso m mande w la, m pa t ap mande w li paske m ta gentan fè plis ke sa. Gras yon ti jan ap mal bagay, ou konnen kòman lari a ye deja. Ou konprann? E poutèt sa ou wè m adrese w, m mande w, men m di w mèsi pou konsèy la. M ap chache pou konn kòman lari a ye. Se mwen enfòmasyon m ap mande w, pa konn si w ka ede m. Ebyen, kisa w ap mande m nan? Bon, yon ti dam ap chèche, yon ti dam lò, yon ti dam nwa. Men m pa konn si w wè gason nan vèl non silvouplè. Pran konfyans. Mwen gen foto l. M konn wè ti dam sa a wi. Bon, petèt lè m fin kwaze l sou dlo m ta fè w konnen men avan tou, kisa pou fè? Kesyon ki senp li ye paske fèk li ret nan zòn nan li pa konn zòn nan byen, li afouye. Li afouye ou pa. Ebyen ok, ou pa bezwen enkyete w, imedyatman ke m kwaze l sou chimen, m ap mete w okouran, dakò? M ta prefere m peye w paske ou ka enterese si w ta jwenn li, pa gen pwoblèm, nenpòt kòb ou mande m ap ba w l paske m bezwen rankontre l. E pa Chelo met andedan pou kont li pase se te sa ki rantre la. Chelo! Chelo! Mwen wi tonton. Lè w ret andedan pou kont ou pa soti, chita la non. lòd lakay la. Èske li menm w ap mete pou matant ou? Oh! Kòman li m ap mete pou matant ou an? Ti dam sa, se ede m t ap ede l wi men. Ede m t ap ede paske te malad m te vin avè l lakay la. Ou wè talè tousuit, m pa rekonèt li. Se kounye a ke m avè l tanmen pale, nou ka vin zanmi. Bon kote w jwenn ak gwosè pawòl sa w di la menm? Se lè w bezwen matant. Se. Ah enben ok tonton. Mwen m te panse te li wi. Non monchè non. Lè w ale. Antoulèka m gon bagay pou m di w. E vre. Enben, pale ak tonton w. E lòt jou m te anlè a la, m te wè yon bèl ti dam ap pase, m te poze avè l pou ou. Pou mwen? Bon, sa w konn pou di fanm? E pa timoun ou ye? Kounye a wè nan koze avè fanm pou mwen. Bon, si ti dam nan depi te ki bò i kalo, wi se te yon bon, yon vrèman demwazèl. Ou pa bezwen enkyete w, se mwen ki di m ap ede w. M ap ede w, m ap rann ou sèvis la, m pa bezwen kòb. Depi imedyatman ke m wè l, m ap mennen l ba ou nan mi, dakò? Avan m ale, ou pa di m kòman w rele non. Ou sèlman ban m non demwazèl la, men ou pa di m kòman w rele. Non pa m se Léon. Ok Léon. Imedyatman ke m kwaze demwazèl la, m ap fè w rejwenn li, dakò? Ok, pa gen pwoblèm, m ap peye w depi 20 minit, silvouplè. Non, m pa bezwen kòb, pa enkyete w, m ap rann ou sèvis la. M ap peye w. M ap rann ou sèvis la. Dakò, mèsi davans. Dakò, babay. Kòmanse met moun chèche love, kote l ye m pa ka pa jwenn li. M ap demontre se mwen k bòkò Leyon an. M ap demontre sa m peze mwen menm. M wè ou pa janm pote yon ti dam nan kay la pou di sa se matant mwen, mwen m nan mal poze avèl pou ou. Monchè, se pa paske m pa gen. M pa vin avè yo lakay la. Ou konnen e timoun ou ye. M pa vle pou w al fè sa w pa t dwe fè, pou w di se sa w wè se tonton w wè k fè l, ki fè w fè l, paske vakabon pa bay, paske m vle w fè chemen w dwat, e sa fè m pa chwazi vin avè moun lakay la. Men, tonton ou pa bezwen pè pou tonton. M ap vini cheri, tann mwen, ban m rive anba. Wè! Tonton m di e pou ti dam nan te kale. Mwen menm nan sa pa pou rive m. Sa pa pou rive m ankò. Mwen m ap oblije poze pou tèt mwen kounye a. M pa toujou poze pou tonton m ankò. Yo, Kikit men, demen maten vini a pa bon pou mwen menm non. Pa gen menm 50 pèsonn nan pòch la mwen, men nan yon reflè m ap wè a men, sa yo pa bon pou mwen menm demen maten. Humm yo se ou menm ta way mande yon 25 goud machann bonbon la wi bòs. Wi. Ah monchè Tcheki te pote ba yo ba bon men. Yo detay. Yo sa ki ka fè? Sa fè, sa w mesye? Yo Moïse frè. Bon sa ka fèt la. Ah mesye ou konnen. Sa ka bay. Pa gen anyen non frè, bay nou solo solo an nou. Kòb ki pa gen. Kòb ki pa gen sèlman. M pral ba nou yon istwa. M pral tchwe nou a pawòl. Se pa kòb nou di nou bezwen. M pral eksplike nou sa k pase. Nou konnen anba bò a presko, bò ti tonnèl ki te ap vann platàn, vann bagay. Se menm chita la. Gon demwazèl k ap pase. M oblije rele demwazèl la, lè m rele li vin jwenn mwen. Lè m rele demwazèl la, li vin jwenn mwen, m oblije bese m devan l pou m jwenn yon 25 goud m achte yon bagay manje. Bon, bese devan l la, sa vle di w ay mande frè. Fò w ta di nou te konnen mesye. Mande m mande. Demwazèl la di m s on jèn gason m ye, pou m ay travay. Sèlman m renmen konsèy li ban m nan, ou konnen peyi isit, e bagay yo vin di, bon menm dominiken ap plenn. Wi Abinader moute tout bagay. Pa gen travay, se sèlman chita, kouche, dòmi. Menm entènèt pou fè, se nan mizè. Sa nou wè? Nou oblije ap viv nan yon peyi tèt anba. Monchè, depi Luis Abinader fin moute a men, bagay yo pa bon pou nou ayisyen menm non frè, bagay yo pa bon menm non. Plis nan mouda nou, imigrasyon nan mouda nou, nou pa ka jwenn travay. Nou kouche menm dòmi pa sou bò nou menm. Tèlman bagay yo vin di wi frè. Pa gen anyen k regle menm non. Vin pi di wi. Monchè a palan de sa, gen yon moun ki te rele m pou yon travay la menm. Sa n ap fè, nou pral kote misye? Nou prale. Anben, n ale. Nou prale. Mesye, poze yo pa prale non. Zafè w, Travay, travay frè. Ya.